kabrit gentan janbe, travèse baryè, w ap rele fèmen baryè? Sa w genyen ban mwen monchè, pase grangou, m grangou menm, pase bagay yo pa bon. Li pa di w si m pete filè l deja? Sa w di m nan menm? Oh. Anmen, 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 w ap ban m yon ti bras mwen l deja nan. Ah, pou bon, e manje pou m ta dèyè manje, m manje l deja, nan ki bras m bezwen ba ou? Non monchè, w ap kenbe ma monchè, ma deja nan men w deja. M te kontan. Sa k fè m pa kenbe ma, fè l fè hi pou w ap wè l kòmsi chenèt li yo tankou moun ki rache dan wi. Anmen sa w vle m fè kounya la menm? Oh, ret a mazora w monchè. A pou m fè l ankò. A monchè men, anmen, ede m avè l menm. Cheri, kounye a grangou a vin pi di pou nou, kounye a men yo di yo pa bezwen m. Oh, oh. Grangou a vin pi di pou ou monchè. Mwen, oh, bagay yo deja pa bon nan men m la menm. M ap chache yon lòt babi ki pi rèd pase w. M vann, m fè kòb sa m genyen. Gason ayisyen e chen yo ye. M voye Chama al kot Kalezo janm grangou la li poko janm tounen humm e jodi a la depi m kwaze avèl e swa m vann li oubyen li banm jou kòb wi e sa m pral di l swa m vann li ay menm chak fanm e sa fè w wè chak fanm m genyen m vann yo m grangou m vann ou. Bonswa Niki. Bonswa. Oh, sa w gon chita konsa la? Ah, m poze m. Kòm avan yè m te met on dola sou li. Ou pa t bay li. Kounya lè a gentan pase, 2 goud. Nan tèt pa w, ou wè l merite, ou wè l merite on dola? Bon, m pa merite dola non, mwen konn mizè atè. Wè depi maten la m poko pran anyen. Sa vle di ou menm, ou pa fè on efò menm pou jwenn on travay pou manje? Oh, m te gentan avè w, ou gentan ap vin ban m prensip la. Ou di depi maten w pa manje. Anben, sa w vle di pa la? Dèyè w vin dèyè la? Jenn gason ye, jenn gason ye, leve bouda w pou manje. Anben, lage on bagay nan men m. Ou wè m ak li? M pa di sa non, lage on bagay nan men m e ou ka jwenn anvan m. Sa k fè m ka jwenn anvan w? Oh! Sa k fè m, e pa avan yè m sot fè 2 jounen mason, m vini pou m pran tout ti kòb la m leve l ba w? E pa sa m vin regle la, manman m bezwen la pou m fè vi la, m pa kapab ankò. Oh oh! An, ou bezwen moun pou fè vi w e mwen w tcheke? Sa w pral manje? Pou m pi mal pase w. E mizè k gen ann Ayiti, ti cheri? Men, sa vle di, pa gen travay nan peyi an ou ka fè menm? Avan lè m te ba w dola, e 2 jounen mason m te fè, yo te ban m 4 dola, m t ap ba w 2 dola ladan l. Oh. Menm jan ou te jwenn mason, ou ka jwenn pi gwo travay. Tcheke pi devan. M pa kwè, m pa sanble a moun ki ka fè vi. Pòv tankou nou, lè n chita bò lari a, e mande n ap mande. Gwo sak! Gade yon mizè non peyi, m pa wè ni moute ni desann mesye. Ouff bagay yo pa bon mwen menm. Bonswa mesye. Bonswa ti bèl ti. Ou pa bezwen fanm mesye? Oh anben son jou mezanmi talè a la yon lòt zonbi fanm yo lage nan peyi a talè a yon lòt vin dim bagay yo bagay lap tchekem kounya men youn vin isi m pa bezwen fanm. Ou wè m sanble ak zonbi mesye? Bon m pa konnen, m pa konnen, m mande si e zonbi fanm. E lamizè k fè m konsa, m pa zonbi. E kaka. Lamizè k mete w nan eta sa? Jan m wè w la tou nan mizè. Anben sa m ap plenyen la e? Bon w wè m nan mizè w tcheke m? Pa gen, w ap chache travay. Oh oh, men nou menm medam sa yo, nou tout tan n ap di gason tcheke travay, tcheke travay. Nou pa konn tcheke travay tou? Li pi fasil pou yon gason jwenn travay ke fanm. Li pi fasil pou yon gason jwenn travay ke fanm? Ou serye de sa w di a? Li fasil pou fanm jwenn travay. Lè fanm nan al mande travay la, e ti bout anba l yo mande. Oh oh! Epi ou fin tcheke m la, e pa pou ti bout anba w tcheke m? Ou pa menm vo 2 dola menm. Vin ranse la. Oh, Kalezo. Eh. Sa k gen la? A pa nou. Sa w gen w tris konsa? Ah. Banm chita la pito. M pa ka chita nan solèy la. Mwen, w ap voye m nan solèy la? Oh, men kote m ka chita nan solèy? An jan m ye la pou m ta pran solèy toujou? Kalezo bagay yo pa bon mwen menm. Monchè, jodi a m pi move eta pase w. Kòman sa? Eh. Giyon te voye sou mwen yo. Mwen ki te voye yo? Oh! Ou renmen fanm ou. Ah, Niki, ou voye fanm yo vin dèyè kòb nan men m, kounya men youn ansent, men youn ansent. Youn ansent? E ou k te ban m fanm, kounya ou ka okipe pitit la tou. Ou ka okipe l. Sa misye ap di la? Kòman youn ansent la? Li ansent. An, w al fè bagay avèk timoun moun yo. Li plen, li gwòs, li ansent. Ok, ban m di w sa, kiyès li, kiyès ladan yo, kiyès ladan yo? Li kout e ti bouda l bagay, bate dèyè. Grangou m nan pase, m ale. A bon ale? A mwen de kiyès w ap pale? M ale. Ah, wè sa Niki fè m. Niki tann mwen m pale w. Yo, bagay yo pa bon la nan moman an non. Ah, mwen di sa fò, papa. Mwen grangou nan tout mwen la, papa. Bagay yo tèlman tèrib la nan moman an. Bon, sa m dwe fè la non. Mwen, m pa wè sa pou m fè la menm. Yo, m moute anwo men, m pa ka jwenn, desann anba men, m pa ka jwenn anyen menm, yo. Vi a fòkè menm. Yon sèl patnè nan zòn nan la m tande. Mesye, sa k gen la menm, sa k gen la? Oh, sa k gen menm kolòn? Bagay yo lèd nèt wi menm. Poze la, oh, chita nou, chita nou baz. Kite m la, mesye. Sa k regle mesye, m pa wè mwen kote menm. Grangou nan kò moun menm, m pa rete bagay wè menm. Depi maten n chita la menm, nou poko pran anyen la baz. Ap di chita mesye, yo, ti bèt la ban m vag wi menm. Ay, misye menm fout lage moto l tout kote li menm. M byen jwenn li m chita la. Fò m ta rele, fò m rele Ti Pinyòl kanmenm. E vye frè m, menm ke sitiyasyon an di l pa ka abandone m. Oh! Ti Pinyòl? Oh! Kololo kolo ah! Move lavi k ap tiye m. E di yo menm, yo pa vle brase lari a pou ba nèg pou ban nou manje non menm. An palan de sa mesye, m pral eksplike nou yon bagay. Si ou konnen m bezwen gaz bagay sa, m grangou, m gen ti mennaj mwen mesye, yon sèten dekalezo bagay sa yo. M di shit, wow, fò m ta rive kot misye. A lè m rive menn, li pa bay pri menn. A sa m fè menn? M pran moun nan m voye l al kay manman l. Yo, men mesye, an palan sa de sa menn, kalezo a menn. Se sèl nèg nan bwat nan la menn ki gen kòb la menn la. Misye gen bwas monchè. Misye gen bwas wi menn. Men fò n ta jwe yon plan pou misye. Sa n ap fè? Bon ok, sa n ap fè? Sa n ap fè pou misye? Monchè, fò n ta. Sa n panse n te ka fè mesye si n kidnape misye? Ah di m. Ah frè m, eh moun isi k ap ba w tripotay wi, e pa vre non. Alo. E pa vre monchè frè m, oh. E moun legliz m ye. Ah yo dwe plezi m ap pran gaspiye la, oh. Genlè pou tank m te met 10 dola nan lakòlèt la avan e ap di sa. Kèt, bon. M te ka mande kòb mesye, m te ka pran kòb men. Non, kidnape a n ka pran kòb mesye. Si n kenbe l, on lè, lè l ap sot pran ti bras bagay sa yo, n kenbe l, nou bat li, n pran bagay la nan men l. Sa n panse? Fò l pa ta wè vizaj nou non papa. Non monchè, ki wè vizaj nou sa? N pa makak monchè. Ok men. Sa n ap fè? A men, depi nou fè plan m ladan l wi mesye, paske mwen bezwen kòb menn. Nan moman la menn, nèg pa gen kòb menn, m pa ka achte rad, m pa ka achte anyen non menn. Ebyen sa pou n fè, dayè jan vi a ye la papa. Bon depi kilè sa yo sou mwen non menn. Ou ka chanje non frè. Ou ka wè mwen, mwen depi maten m konsa men, depi maten m konsa patnè, ou ka wè m byen, ou ka gade m gade. Hein? Yo di m pran fanm agoch, fanm adwat, m menm gen fanm ansent. Wè, e pa lòt moun pou k di sa, e Niki. Niki te toujou ap di m konsa, on lè l ap fè w abandone m. Antò frè m, ou kite Niki reyalize rèv li? Kò, men m pèdi, m poko pèdi pou m nan fanm. Alo? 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 A gèt! Wè tonnè boule m ap touye Niki. Ebyen mesye, mwen m konte sou nou pou plan mesye. Ebyen kilè n ap kraze menm? Ebyen n ap pran randevou pou nou konn kisa k ap fèt men mwen m ap mete misye sou kontwòl men. Ok, se sa. Wè dakò men. Ok. Kote w ap bay menm? A, m ap tou desann anba wi mwen. Mwen mouton la misye. Ok mesye. Ay, Ti Pinyòl pa vle voye kòb, medam yo ap ekate. E ti siwo myèl sa yo m pa wè mwen menm pou k kite yo ale non. Nan lavi a m te konprann sans lavi a. Ti lavi, ti sa k ap pwolonje vi w toujou ale. Tout tan m hip hip hip. Kounye a menm yon sèl hip m pa ka fè.